Bonjou, bonswa tout moun, se toujou yon plezi pou m antre lakay ou, pou m pote pou ou tout dènye enfòmasyon atravè peyi Dayiti, tankou lòt bò dlo. Jodi a, nou se vandredi 2 out 2024, byenvini nan dezyèm edisyon jounal nou pou mwad out la. Se zanmi w Jerry Cherestal k ap prezante w jounal sila an kolaborasyon avèk VOA Kreyòl depi Washington DC. Pwen k ap domine aktyalite a, gen Prezidan Joe Biden ak Vis Kamala Harris, yo menm ki akeyi plizyè prizonye, yo menm plizyè ameriken ki libere nan kad boukantaj istorik prizonye ant Larisi avèk peyi oksidantal yo. Lòt pwen k ap domine aktyalite a, peyi Lèzetazini li menm ki rekonèt se pati opozisyon an ki ranpòte eleksyon nan peyi Venezuela aprè li menm li lage vèni sou pati sou ekip Konsèy Elektoral Nasyonal la nan peyi Venezuela ki deklare se ta Nicolas Maduro ki ranpòte eleksyon prezidansyèl dimanch ki sot pase a, ki non sèlman sa, a 51 pousan sou Edmundo Gonzalez a 44,20 pousan. Lòt pwen k ap domine aktyalite a, genyen premye minis Garry Conille ki vizite yon konpayi andedan Site Solèy ki ap vann e dispoze vann leta, ebyen elektrisite, ebyen li ap chèche okazyon sa a yon fason ke l kapab, ebyen, elektrifye tout peyi a nèt an jeneral pou popilasyon ayisyèn nan kapab, ebyen, klere antèn li ansanm avèk sa ke rele elektrisite non sèlman pou ke tout pèp la an jeneral, qu'il s'agit de pwovens e kapital, yo tout kapab klere antèn yo. Se tout pwen sa yo ak divès lòt nou va genyen pou n devlope pou w nan jounal sa a. Rete konekte ak nou yon fason kapab toujou byen enfòme de tout sa ki ap pase nan peyi Dayiti tankou lòt bò dlo. Yon lòt fwa ankò, gwo bonswa pou nou tout e byenvini nan devlopman jounal sila. N ap vini, n ap kòmanse jounal la avèk yon enfòmasyon ki vrèman tris pou laplipa dè jan ki twouve yo nan kominote ayisyèn nan, nan Etazini. Genyen pwogram Biden nan ke anpil moun konnen ki kantite Ayisyen, Venezuelyen ak Kiben ki antre nan peyi Etazini, swa pou al chache lavi, al etidye, e se youn nan gwo opòtinite ke anpil moun te jwenn nan pwogram sa. Yon pwogram ki genyen anviwon 1 an epi ki twouve ke yo menm yo ale, yon moun kapab aplike pou ou, non sèlman aplikasyon an, e konn ki kote ke ou prale, voye email, e premye paj paspò, e moun sa yo ki ale, e pwogram nan li rive kanpe jodi a, medam mesye, enfòmasyon li menm ki soti e jan ke enfòmasyon li bay la se tanporèman e ke ebyen pwogram nan li kanpe jiska prezan pou kapab konnen èske pwogram nan li menm li ap kapab rekòmanse men jis nan moman n ap pale la ebyen pwogram Biden nan li kanpe kòmkwa ke se ta gen fwod nan kesyon sila ke nan enfòmasyon ki ap bay yo gen moun ki ap bay enfòmasyon yon seri de moun ki genyen nan Etazini pou ta resevwa yo, ebyen moun sa yo, yo pa menm egziste sou latè beni, e gen moun tou ki pa t janm konnen si toutfwa yo ta pral resevwa yon seri de moun ke yo menm yo fè konprann ke yo t ap desann lakay yo. Lòt pwen k ap domine aktyalite a, nan peyi Dayiti genyen premye minis Garry Conille, li menm ki rankontre ansanm avèk yon konpayi ki twouve l nan andedan Site Solèy ki ap vann elektrisite. E konpayi sa se E-Power, li menm kote ke l rankontre avèk diferan dirijan yon fason pou ke l kapab ebyen genyen bon jan koneksyon ansanm avèk yo pou konnen kòman ke yo menm yo kapab fè pou kapab mete kouran nan tout peyi a, menm jan ansanm avèk prezidan Jovenel Moïse li menm li te di l ke l te vle inifye tout peyi a nèt an jeneral nan 2 zan pou ke l te kapab bay ebyen avèk tout peyi a posiblite pou yo kapab klere nòmalman san okenn pwoblèm. Men yon pwogram ki pa t gentan reyalize e ke Jovenel Moïse, nèg te soti tout kote, nan tout tankou tout plim, tout plimay, ebyen fizye l, kase pye l, kase tèt li, touye l, jiskaske l ale anba tè e pwogram sa a, li pa t janm rive reyalize. E gen premye minis Garry Conille li menm ki twouve l nan moman antanke premye minis peyi Dayiti, li menm ki rankontre ansanm avèk diferan dirijan nan ekip E-Power a pou ke yo menm kòman kapab wè. ki estrateji yo kapab anplwaye, ki mwayen ki genyen, ki posiblite ke yo menm yo pral itilize pou kapab mete kouran nan tout peyi Dayiti, qu'il s'agit de pwovens ni nan kapital Ayiti a. Yon lòt kote, zanmi entènot, genyen Luckson Elan, chèf gang sa ki twouve l nan ba Latibonit lan, ki ap dirije baz Gran Grif, andedan Savyen, li menm ki aprè yon bon bout tan ke li fè li ap goumen ansanm avèk lòt gang parèy li Ti Mepri, ki twouve l andedan Latibonit lan tou, ki genyen Kafou Pèy, kote ke li anpeche tout moun pase andedan sa a pou ke yo menm yo kapab al chache lavi. Kafou Pèy se youn nan direksyon kote ke machin, kamyonèt, bis, tout kote pase, e se la malere malerèz pase pou ke yo menm al chache lavi yo, ebyen li te mete, ebyen dipa pou ke pyès moun pa pase anba sa, depi moun pase se pou lanmò, e kantite moun ki deja mouri andedan Kafou Pèy, ebyen pyès moun pa dispoze pase, e li te mande a tout moun mye vo ke yo pase andedan olye ke pou yo ta pase deyò, si yo pase deyò, ebyen se pou lanmò yo. Nan sans sa a, puiske aktivite yo pa vini nan menm sans pou Luckson Elan, li mande pou ke poulen l yo kapab fè on sèl ansanm avèk li e yo antre zanmi entènot nan yon lòt andwa ki se Grizèt, ebyen anvayi anba sa a, kote ke li menm li kòmanse ap fè sa ki rele resèt pou ke ebyen li kapab jwenn mwayen pou l fonksyone, peye poulen l yo e jwenn kòb pou ke l kapab fonksyone. Anndan sa a, anpil moun kòmanse ap rele adwat agoch avèk Lapolis Nasyonal Dayiti pou kapab mete ola, pou kapab voye kèlke polisye, bòy, CIMO, SWAT ansanm avèk UTAG e ansanm avèk plizyè blende de fason pou ke anba sa li pa fèt tankou Kafou Pèy, kote ke gang Luckson yo anpeche popilasyon an fonksyone. Yon lòt kote, zanmi entènot, sitiyasyon an li parèt yon lòt sans pou prizonye, pou moun ki te twouve yo nan prizon andedan Larisi, peyi Lèzetazini. Ebyen, prezidan Joe Biden, aprè yon boukantay istorik prizonye ki genyen kote Larisi ansanm avèk peyi oksidantal yo, aprè plizyè prizonye ameriken ki te twouve nan peyi Larisi ki libere, ebyen prezidan Joe Biden li resevwa prizonye sa yo avèk anpil jwa, menm jan ansanm avèk vis prezidan Kamala Harris ki pran moun sa yo a 2 bra louvri, li resevwa yo avèk kè kontan, se pou montre w kòman nèg yo, yo vrèman bon nan peyi sa yo, peyi Lèzetazini, avèk lòt peyi yo, kòman ke yo menm yo t ap tann kilè pou prizonye yo te lage, te gen prizonye politik, te genyen jounalis, te genyen òm dafè, tout moun sa yo, ebyen, se yon gwo boukantaj ki fèt e ke Joe Biden li fè konnen se yon, vrèman se yon gwo pa diplomatik ki fèt, e pa sa ki fèt la, yo poko janm konnen kilè ap genyen l ankò, malgre potko janm genyen l, e se pou la premyè fwa yon tèl travay fèt, kote ke genyen yon boukantaj, yon boukantaj, yon boukantaj prizonye ki fèt nan mond lan antan Larisi ansanm avèk peyi Lèzetazini, vle pale de peyi oksidantal yo. Pou n fini, zanmi entènot, nan moman n ap pale a, gen peyi Lèzetazini, aprè eleksyon ki fin fèt nan peyi Lèzetazini, genyen Nicolas Maduro, kote ki Konsèy Nasyonal Elektoral la ki te deklare Nicolas Maduro se li menm ki ranpòte eleksyon sila a. Gen peyi Lèzetazini li menm li kanpe a di pa pou ke yo pa rekonèt viktwa Nicolas Maduro, se pati opozisyon an ki genyen reprezantan l kòm Edmundo Gonzalez Urrutia ki genyen moun ki ap dirije pati opozisyon an ki se Maria Corina Machado e se li menm k ap dirije pati opozisyon an, li deklare tou se ta Edmundo Gonzalez ki ranpòte eleksyon sila a, yo tou le 2 kanpe de fason ki kapab trè opoze ansanm avèk prezidan Nicolas Maduro. Genyen peyi Lèzetazini ki kanpe tou pou ke kapab fè tout, kapab rekonte tout bilten yo nèt an jeneral pou ke kapab konnen èske se ta Maduro ki ta ranpòte eleksyon an, malgre yo menm yo deja rekonèt se ta Edmundo Gonzalez ki ranpòte eleksyon sila e yo menm yo di yo pa rekonèt Nicolas Maduro ranpòte eleksyon an. E genyen moun ki pral genyen pou kapab reprezante peyi Venezuela tout kote nan mond lan la, ebyen selon peyi Lèzetazini se Edmundo Gonzalez ke yo rekonèt kòm prezidan ki pral reprezante Venezuela tout kote. E genyen l'ONU tou, genyen Òganizasyon Eta Ameriken nan yon gwo reyinyon ke yo menm yo t ap fè pou kapab mande ak tout peyi pou kapab rekonte, ebyen, tout bilten ki genyen selon, ebyen, OEA, ebyen, genyen tou Nicolas Maduro ke yo menm yo pa rekonèt ki ranpòte eleksyon sila a, pandan OEA li menm reyini pou ke kapab konnen kiyès ki ranpòte eleksyon sila a, ta sipoze genyen 8, ta sipoze genyen 18 peyi ki ta sipoze vote pou ke yo kapab rekòmanse ansanm avèk vòt sa, ou di mwens rekòmanse avèk kontaj la, ebyen genyen 17 peyi sou 18 ki vote, ebyen 18 la li menm li pa rive, ebyen la, ebyen genyen Nicolas Maduro, chans pou li, e malgre l te deja di li menm li disponib pou ke li menm li kapab rekonte, paske l konnen li menm li pa genyen eleksyon an ni nan fwod, ni nan okenn kout mal taye, li menm li dispoze, e gen se 17 peyi ki rive vote kont, ki rive vote kont Maduro pou ke yo te kapab rekonte tout bilten yo nèt an jeneral, e pami tout peyi sa, zanmi entènot, genyen Paragwe, Kolonbi, Repiblik Dominikèn, e sa ki pli di lan, menm Ayiti vote kont Repiblik Venezuela kòm youn nan peyi ki bay Ayiti anpil èd. Yon lòt fwa ankò, Ayiti li vote kont peyi Venezuela pou ke li menm li kapab fè on sèl ansanm avèk Repiblik Dominikèn ki pa vle wè peyi Venezuela ki gen nan tèt li Nicolas Maduro ki ranpòte eleksyon an a 51,20 pousan sou Edmundo Gonzalez a 44,20 pousan. Vwala, zanmi entènot, nou kontan pou n te prezante w dezyèm edisyon nou pou mwa sa a e dènye edisyon nou pou semèn sa a. Nou kontan e moun ki t ap prezante w jounen la se te zanmi w Jerry Cheristal. Rete konekte ansanm avèk nou jodi a se wikenn. Si toutfwa ou konn kondwi piga w bwè e si toutfwa ou konn bwè tou piga w kondwi de fason pou ke n kapab wè semèn pwochèn pou yon lòt jounal k ap pi bèl e pou plis enfòmasyon. N ap kite w ansanm avèk Lavwadlamerik pou plis detay e pou plis enfòmasyon. Chèf gang 400 Mawozo a Lanmò 100 jou fè gwo menas. Enben si avan Lanmò 100 jou te konn toujou ap di l pap janm atake Fon Parizyen, enben nan prezant minit n ap pale la diskou l lan chanje e Lanmò 100 jou voye gwo mesaj bay moun k ap viv nan zòn sila pou l fè yo konnen ranje kò yo avan lontan l ap pase wè yo. Enben mesaj sa li vini pa rapò avèk moun yo ki te pran desizyon, ki te pran dispozisyon pou bloke wout lan paske yo estime se paske 400 Mawozo gen posibilite pou fè kòb sou wout lan, enben ki fè yo pa janm gen pwoblèm bal, ki fè yo pa janm gen pwoblèm zam. Enben selon kalkil moun yo te fè, nèg yo ap takse chofè sou wout lan jiska 50 mil goud ki se 10 mil dola ayisyen chak samdi, enben pou yo kapab alimante tèt yo an minisyon. Enben moun yo, moun Fon Parizyen, depi aprè yo fin wè Lanmò 100 jou ansanm avèk ekip 400 Mawozo a, fin atake komin Gantye, paske komin Gantye avèk Fon Parizyen, se de dwèt nan yon sèl men. Moun yo di si yo rete ap dòmi, si yo rete fye yo avèk mesaj chèf gang nan ki di l pap janm atake zòn pa yo an, enben on bon maten yo kapab leve epi se rèl kay makorèl. Enben sa ta pral pouse moun yo pran inisyativ nan zòn pa yo an pou pwoteje tèt yo, pou pwoteje zòn nan, enben yo te chwazi fèmen wout lan pou on mwa. Enben fòk mwen di nou se yon chatiman. Otomatikman yo fin fè sa, enben lanmò 100 jou fache, mesye a, li pran sa trè oserye, e l pran sa trè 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 oserye menm, enben kote ke lanmò 100 jou pale, li di si moun yo te deside fèmen pou on mwa, li menm li fèmen pou 4 mwa, e l lanse yon alèt. Lanmò 100 jou lanse yon mesaj bay tout moun k ap itilize vwa sa ki se wout Fon Parizyen an, sitou ti machann, chofè moto, chofè kamyonèt, chofè bis, enben Lanmò 100 jou mande yo evite pratike zòn nan pandan 4 mwa paske si yo pa tande mesaj li pase an, si yo chwazi dezobeyi avèk lòd li bay lan, enben sa k ka rive nan jou k ap vini la yo, li pa responsab malè pèsòn. Enben Lanmò 100 jou lanse mesaj lan, sa vin fè ke genyen yon dezespwa total ki plane sou tèt ann di Fon Parizyen, enben moun k ap viv nan kominote sa, yo pa konn a ki kriye, a ki rele, a ki reponn, puiske tout aktivite, enben, moun sa yo te kapab mennen pou chache lavi yo, enben, apati de mesaj lanmò 100 jou an, moun yo oblije rete ap soufri, pandan ke Leta li menm ki la, Leta ki ta sipoze pran defans sa k pi fèb yo, Leta kwaze bwa l, pandan ke se gang k ap fè lalwa. Enben, mesaj lan se rete fèmen lakay nou pandan 4 mwa. Sitou ti machann ki te konn al chache lavi o nivo de Malpas, moun ki te konn ap itilize zòn avwazinant yo, ki te konn ap pase pa Fon Parizyen pou ale nan lòt zòn, enben pou al degaje yo, chache lavi bay tèt yo ak fanmi yo, enben chèf gang 400 Mawozo a, Lanmò 100 Jou, li kraze lit la jan moun yo te ka di an, Lanmò 100 Jou pase yon lòt vitès. E Lanmò 100 Jou mete yon videyo deyò, dayè nou pral tande, nou pral wè, enben mesye ap moutre pil zam li, pil bal li, e l di pa rapò avèk zam ak bal sèlman li genyen nan chanm l ap dòmi, li pa reprezante anyen, li pa senbolize anyen devan zam ak bal li genyen k ap, bon, ann di ki kouche, zam ak bal li genyen ki nan depo. E Lanmò 100 Jou fè konnen sa moun yo ap di an pa anyen. Enben, si moun yo panse fèmen yo te fèmen an, sa ta pral fè ke li pa gen bal oubyen li pa gen zam, li pa gen bal tou pou l mete nan zam li, Lanmò 100 Jou moutre yon mont ke l gen nan ponyèt li, enben selon sa chèf gang nan, chèf bandi 400 Mawozo a fè konnen, sèlman mont ki nan men l lan, enben li deja vini l tande byen zanmi entènot. Sèlman mont ki nan men Lanmò 100 Jou an, enben li di ke li vini l pou 32 mil dola ameriken. Sa vle di olye pou l ta rete bloke, li ta prefere likide mont lan pou l kapab jwenn kòb pou l achte zam, pou l achte bal. Enben, nan prezant minit n ap pale la a, moun yo nan gwo kè sote, paske alèt lan lanse, yo pa konn kilè ap genyen yon atak oubyen yo pa konn kilè ap genyen yon kont atak, piske Lanmò 100 Jou, li pran sa kòm yon deklarasyon de gè, kòm yon deklarasyon ensandyè, lefèt ke moun Fon Parizyen, enben, fè konnen yo p ap bay 400 Mawozo aksè pou itilize wout lan ankò pou fè kòb, paske chak chofè kamyon, chofè bis, chofè ann di ti kamyonèt, kèlkeswa chofè ki nan transpò piblik e menm chofè ki nan machin prive nèg yo takse, enben sèlman pou moun ki nan transpò piblik, enfòmasyon n al chache pou ou nan bon ti mamit, fè nou konnen ke nèg yo se 50 mil goud yo pran nan men chofè sa yo chak samdi, e se rezon sa, enben ki fè moun yo di, apati de derespektan sa, enben gen bagay yo p ap pran, gen bagay yo p ap dakò, paske si bandi yo pa t konn ap fè gwosè kòb sa yo, sèlman imajine w sou tèt 10 chofè ki bay 50 mil goud oubyen 10 mil dola ayisyen, nèg yo gentan fè 500 mil goud ki se 100 mil dola ayisyen. Enben moun yo di bagay sa fòk yo te desitire l, Lanmò 100 jou li menm, li pran sa trè o serye e l bay moun yo repons ann al tande. M salye tout pèp ayisyen an jeneral. Depi nou tande vwa sa a, nou konnen Bawon Laplèn, Kiyèt pa pè frapè. Ok, espesyalman ti videyo sa a, m fèt leve la apèn ben pou moun Fonparizyen. Moun Fonparizyen, mwen menm ki gang, m chwazi pa enpeche malere fonksyone. Pandan m ap goumen gantye, ok m gantye. Kòmsi lè m te fè videyo m te di m pa nan kont avè nou pou nou e lach. Nou se pi gwo elmi jire m la aktyèlman la. Ok nou pase chèn nou, nou bloke machin yo, e nou di machin yo p ap pase. Nou bloke l aktyèlman la, nou di e yo t fè m achte bal, e yo t fè m achte zam. Mwen m bloke l pou 4 mwa la. Pòv malere malerèz mwen yo pa frekante lari malpas la la. Kwadèboukè ap fonksyone alèz, tout lòt wout fonksyone. Wout Kalmòn Kabrit, tout wout fonksyone nèt, Marasa, tout wout fonksyone. Men wout malpas la, menm kamyonèt pa frekante l pou mwen. Tande sa m di w la? E machann mwen yo, silvouplè, tout machann ki fè malpas yo, pa frekante wout la. E lè moun Fonparizyen ap bezwen debloke la, ok, Fonparizyen e kote k sitire plis gang? Bon e sou fwontyè l ye, bon n ap vann zam pou piyay, bal pou piyay, e kounye a kòmsi nou bezwen kanpe kòmsi an trayizan gang. Si m ta rive yon lè, m ap wè ok apre 4 mwa a, si m pa ka achte bal, si m pa ka achte zam, m ap met sa nan plan, li vann 32 mil dola ameriken. Bann santi kaka. Tande sa m di w la, kounye a la, nou bloke, nou dis nou dat, mwen m bloke l pou bon. Ou wè apati de jodi a, moun pa frekante wout kal Malpas la, menm kamyonèt. Silvouplè ti mesye kamyonèt mwen yo, fon poze yon kote. Tout malere, malerèz k ap. I ride for my niggas. M salye tout pèp ayisyen an jeneral. Depi nou tande vwa sa nou konnen Bawon Laplèn Kyèt pa pè frapè. M salye tout pèp ayisyen an jeneral. Depi nou tande vwa sa nou konnen Bawon Laplèn Kyèt pa pè frapè. Ok espesyalman ti videyo sa m fèt leve la apèn ben pou moun Fonparizyen. Moun Fonparizyen, mwen menm ki gang, m chwazi pa enpeche malere fonksyone. Pandan m ap goumen gantye, ok m gantye. Kòmsi lè m te fè videyo m te di m pa nan kont avè nou pou nou e lach. Nou se pi gwo elmi jire m la aktyèlman la. Ok nou pase chèn nou, nou bloke machin yo, e nou di machin yo pap pase. Nou bloke l aktyèlman la, nou di e yo t fè m achte bal, e yo t fè m achte zam. Mwen m bloke l pou 4 mwa la. Pòv malere, malerèz mwen yo, pa frekante lari Malpas la la. Kwadèboukè ap fonksyone alèz, tout lòt wout fonksyone. Wout Kalmòn Kabrit, tout wout fonksyone nèt, Marasa, tout wout fonksyone. Men wout Malpas la, menm kamyonèt pa frekante l pou mwen. Tande sa m di w la? E machann mwen yo, silvouplè, tout machann ki fè Malpas yo, pa frekante wout la. E lè moun Fonparizyen ap bezwen debloke l la, ok, Fonparizyen, e kote t sitire plis gang? Bon e sou fontyè l ye, bon n ap vann zam pou piyay, bal pou piyay, e kounya kòmsi nou bezwen kanpe kòmsi, kòmsi an trayizan gang. Si m ta rive yon lè, m ap wè ke apre 4 mwa a, si m pa ka achte bal, si m pa ka achte zam, m ap met sa nan plan, li vann 32 mil dola ameriken. Bann santi kaka. Tande sa m di w la, kounya la, nou bloke, nou dis, nou dat, mwen m bloke l pou bon. Ou wè apati de jodi a, moun pa frekante wout kal Malpas la, menm kamyonèt. Silvouplè ti mesye kamyonèt mwen yo, fon poze yon kote. Tout malere, malerèz k ap. Salye tout pèp ayisyen. Depi nou tande vwa sa nou konnen e bawon laplèn. Louko Dezi, kòm ou di lanmò 100 jou pa yon bal, komisè a bare. Komisè a e moun Fonparizyen l met siveye wi frè. Pa yon bal. Louko Dezi, men kote lyon an ap dòmi. Sa se kwen lyon an nèk ap dòmi, si w teke grenn li kote l ap dòmi an, epi pou l poze aksyon. Wè l? Wè l? Bon m gen zam pou m ame tout inite yo. Wè l? Tout sa yo, se kwen, tout sa, e sou bal wi, e zam sa yo ye la. Tout se kwen. Sa a, se kote m ap dòmi, kot bawon Laplèn ap dòmi, la. Si gon aksyon epi mwen pou m pouve aksyon. Epi depo a deyò a. Tande, depo a deyò a. E kote bawon Laplèn ap dòmi. Pale sa nou konnen. Lanmò 100 jou pa gen jou brakiyòt pa pè frapè, oke? Oke. Pran la. Sa se lanmò 100 jou k ap montre zam li, kote l ap dòmi wi, tande byen wi, sa se kote chèf bandi an ap dòmi, lanmò 100 jou ap montre pil zam li yo e son mesaj fò ke l voye bay jounalis prezantatè maten deba oubyen ann di jounalis vedèt e jounalis prezantatè vedèt emisyon maten deba Louko Désir lanmò 100 jou k ap pale. M salye tout pèp ayisyen depi nou tande vwa sa nou konnen e bawon laplèn Louko Désir kòm ou di lanmò 100 jou pa yon bal Komisè a bare. Komisè a e moun Fonparizyen l met siveye wi frè. Pa yon bal. Louko Dezi, men kote lyon an ap dòmi. Sa se kwen lyon an nèk ap dòmi, si w teke grenn li kote l ap dòmi an, epi pou l poze aksyon. Wè l? Wè l? Bon m gen zam pou m ame tout inite yo. Wè l? Tout sa yo, se kwen, tout sa, e sou bal wi, zam sa yo ye la. Tout se kwen. Sa a, Se kote m ap dòmi, kot Bawon Laplèn ap dòmi la, si gon aksyon epi mwen pou m pouve aksyon. Epi depo a deyò a. Tande, depo a deyò a. E kote Bawon Laplèn ap dòmi? Pale sa nou konnen. Lanmò 100 jou pa gen jou brakiyòt pa pè vrapè, oke? Oke. Pran Laplèn nan pou yon bouyon. Vin moute. Ou tande sa m di nou an? M ta swete lè n ap pale konsa, lè entèvansyon an, vin filme kòman Lanmò 100 jou ap tonbe. Tande? M swete nou, m di nou sa. M konnen nou pral pale anpil wi. Sa se kwen kote m dòmi. E yon loray boule m men depo a deyò a. Nou konnen m pa fè rimè. Enhen. Epi sa e kote m dòmi. Depo zam labal la e deyò a l ye. Tande? N a vin moute. Enhen. M pa gen bal. Si e pou mwen fè dizan bloke sa. Oke? Epi m ta swete nou menm, pandan chèf yo ap vin mennen operasyon, nou menm tou met pye nou atè tou, kòmsi pou nou vin ap filme, jan atis la te di l la. Pou nou wè lè sòlda lanmò ap tonbe, lè lanmò ap pran bal la nan tèt. Oubyen nan krèk, m pa konnen. Enben, fòk nou di sitiyasyon an toujou rete konplike o nivo de komin Gantye, swit avèk 2 dènyè atak gwoup gang 400 Mawozo fin fè sou kominote sila. Enben, selon yon notab nan zòn nan ki t ap pale, se vre lapolis nasyonal te deplwaye, men lapolis pa fè anyen pou moun k ap viv nan komin Gantye, piske nan moman moun yo te wè 9 cha blende ap vini, enben moun yo te santi yo soulaje, moun yo te santi kè yo kontan, paske yo konnen fas avèk ansanm de materyèl sa yo lapolis te vini pou l itilize kont gwoup bandi yo, yo pa t ap ka reziste. Men pi gwo sezisman pou moun yo, selon sa sitwayen sa ki se yon notab anndan komin Gantye fè konnen, se lè yo gade, yo wè lapolis pase pa Gantye pou l moute Fon Parizyen. E l fè konnen tou, enben si jodi a la gwoup 400 Mawozo ka rive pran kontwòl komin Gantye, se lapolis ki lakoz, paske lapolis pa t fè anyen pou anpeche nèg yo pran kontwòl komin nan. E l di l sezi tande tout mesaj pòtpawòl lapolis, kòmandan an chèf lapolis t ap pase nan radyo, nan medya yo, pou di popilasyon Gantye an kapab tounen lakay yo. Tout kondisyon reyini, komisarya sou kontwòl, yo pran kontwòl zòn nan, pa gen bandi nan zòn nan. Enben sitwayen sa di se 2 men nan tèt paske sa li menm avèk lòt moun k ap viv anndan komin nan ap viv kòm reyalite, enben se le jour et la nuit antre kominikasyon ke lapolis li menm li t ap eseye fè nan medya yo. O pwen ke, enben sitwayen sa li temwanye, genyen chèf polis lan o nivo de komin Gantye, komisè prensipal lan, enben li menm tou li te nan sitiyasyon difisil aprè atak gwoup gang 400 Mawozo an. E selon sa sitwayen an fè konprann, enben lapolis pa t menm pran dispozisyon pou vin pwoteje l oubyen pou vin chache l pa rapò avèk menas bandi yo t ap fè sou lavi l. Enben polisye yo pase kite reprezantan yo ki se komisè prensipal komin nan nan sitiyasyon difisil, yo monte Fonparizyen. Enben sitwayen an fè konnen, se lè lapolis fin rive Fonparizyen, epi moun nan zòn sa ap mande kote kòmandan an chèf oubyen kote komisè prensipal komin Gantye an, e lè sa polisye yo ap di yo pa pran l, epi yo fè gwo diskisyon avèk lapolis ki te moute anlè a pou di yo men n pa ka kite yon eleman enpòtan konsa anba, si bandi yo touye l, paske si se pa t mesye sa ki te kanpe an kwa, si se pa t li menm ki te kanpe an gad, an bon gad, enben pou anpeche 400 mawozo pote boure ni sou Gantye, malgre finalman nèg yo te rive pran l kanmenm, ni sou ann di Fon Parizyen, enben sa te ka pi mal. Se sa k ta pral fè lapolis retounen vin pran sitwayen an ki o sèvis de enstitisyon an. Men nan prezant minit n ap pale la, enben se gwo deblozay, gwo kouri o nivo de komin Gantye, paske selon sa sitwayen an fè konnen, bandi 400 mawozo yo, enben yo deja touye pou pi piti, sa se an fonksyon de dekont kantite moun yo wè sa yo konte, enben bandi 400 mawozo yo, yo deja touye anviwon 15 moun anndan komin Gantye, e gen moun ki disparèt, gen moun ki blese yo pa menm gen kontwòl yo pou yo konnen kòman eta sante yo ye, si yo pa mouri tou. Enben bagay lan li vrèman konplike e gen SOS k ap lanse la pou lapolis, pou leta santral pran dispozisyon, enben pou al pote sekou bay moun anndan komin Gantye. Bonjour. Allô? Allô, bonjour Bienvenue. Oui, bonjour. Donk, M ap salye tout oditè Radyo Karayib yo. Se yon plezi pou mwen pou m entèveni nan Karayib, malgre sitiyasyon an trè difisil nan komin Gantye a. Sitiyasyon trè difisil, sa vle di kisa? Eksplike nou. E sa vle di ke nou gen yon popilasyon nan de plis de 30 mil abitan, tout moun kite vil la nèt. M gen enpresyon ke Gantye tounen yon dezè. Se bandi yo ki nan vil la. E lapolis pratikman enpwisan, malgre nou tande pawòl direktè polis, pòtpawòl polis, se bandi yo ki kontwole Gantye. Tande wi, malgre yo tande pawòl pòtpawòl lapolis, DG lapolis, men se bandi yo ki stil gen kontwòl komin sila. Anpil moun mouri. Nou evalye ke nonb de moun ki mouri aprè aso 400 Mawozo a, gen plis de 15 moun ki mouri e gen menm moun ke chen ap manje. Sa vle di sitiyasyon an ekstrèmman difisil e moun yo refijye yo. Èske n konprann? Gen moun, se chyen k ap manje kadav yo, tèlman pa gen dilijans ki fèt aprè bandi yo fin asasine moun yo pou menm leta ta al fè konsta legal pou ranmase kò moun sa yo e fanmi yo pa ka oze fè sa piske yo pa gen anyen nan men yo pou ta al rekipere kadav kò oubyen ann di kò kò fanmi yo oubyen kadav fanmi yo ki ret atè. Yo dòmi lan lari, s on mizè atwos, men lan Gantye s on bagay enfènal, s on sitiyasyon enfènal. E m sot ap tande Guerrier nan pale, mwen m pa kwè e moun Kenya yo te vin fè operasyon. Pa t gen operasyon Gantye. Lapolis pa t voye fè operasyon Gantye. Gon delegasyon de 92 moun ki monte Gantye. Lan landmen, yo flannen, yo flannen, pa menm flannen kote bandi yo ye, yo flannen lan wout nasyonal la, fon ti pase lan bouk la. Epi lan landmen, 81 moun e retounen, yo kite 11 moun. Sa vle di ke, kontrèman a sa direktè polis la oubyen pòtpawòl polis la oubyen Kenyan yo di, pa t gen operasyon ki fèt Gantye. Nèg yo t al fon flann Gantye epi yo retounen san pa gen anyen. Se bandi yo k ap fè lalwa Gantye jiskaprezan. Pa t gen operasyon, sa vle di pa gen, pa t gen echanj, non? Non, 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 pa gen echanj. Pou mwen, se yon nèg yo t al fè touris, pa gen anyen. Pa gen anyen. Si w tande pòtpawòl polis la oubyen direktè polis la di sa, di yo manti. Nou menm lan popilasyon an, nou asiste ke 8 a 9 cha blende monte, te gen nenpòt 92 moun, dayè yo te vin plase yon komisè, epi lan landmen 81 moun desann, rete 11. Men se yon bagay ki te prepare paske polisye ki te la yo, epi kontrèman a sa moun di, 400 mawozo pa pran Gantye, se polisye yo ki livre Gantye. Eske n konprann sa sitwayen ap di la? 400 mawozo pa pran komin Gantye, se lapolis ki livre komin nan bay gang yo, paske kòman w imajine w pou nenpòt 92 moun ki fè pati de lapolis antre nan yon zòn, cha blende anviwon 8 a 9 nan men yo, nèg yo pa menm pase nan zòn kote bandi yo ye an, nèg yo annik dwat monte fon parizyen, epi apre sa 81 ladan yo tounen yo vin enstale yon komisè nan zòn nan, e kèlke tan aprè, pou 400 mawozo dezapwouve, imilye lapolis, enben nèg yo, yo fè tout moun vole, epi yo pran kontwòl komisarya yon lòt fwa, jiskaske yo arive demoli l. Pa t gen echanj vrèman ant bandi 400 mawozo yo e polisye ki la yo. Polisye ki te la yo menm, yo annik bandi yo vini, epi pou anplwaye tèm yo a, yo dezangaje, yo monte Fon Parizyen. E yo monte Fon Parizyen kite responsab komisarya ki se Salomon. Sa vle di ke se kankou se yon plan nèg yo te genyen pou yo livre vil la. Donk mwen m p ap pale de bandi, m ap pale de lapolis ki livre vil la e ki pa gen okenn volonte pou pwoteje moun yo. Se bandi yo ki kraze komisarya a. Bandi yo kraze komisarya a lan dimanch maten, men pa t gen echanj ant polisye ki lan komisarya yo avèk bandi yo. Nèg yo dezangaje yo monte Fon Parizyen, se popilasyon Fon Parizyen an ki fè nèg yo tounen al pran responsab yo. Sa nèg yo ale kite responsab la. E sèl moun ki t ap regle yon bagay lan komisarya se responsab la. Polisye yo pa t regle anyen. Lapolis kite menm moun pa l wi. Lapolis kite responsab komisarya Fon Pari an di Gantye an dèyè wi. Menm kouvèti yo pa fè pou sòti avè l non. Yo kouri monte Fon Parizyen. Yo pa menm tire yon kout bal avèk bandi yo. Se moun Fon Parizyen ki fè gwo presyon sou lapolis wi ki di nou pa ka kite nèg a mouri anba isi bandi yo pote boure yo met fen avèk lavi. E pou wont je ki fè lapolis al rekipere komisè prensipal komin Gantye an men sinon yo t ap kite l mouri piske l te gen gwo menas sou lavi l e bandi yo te deja ba l gwo presyon. 400 Mawozo. Se li ki prensipal chèf lan, men pou polisye yo. Wi, ale kite l, nèg yo ale kite l. Sèl sa polisye Gantye yo t ap regle se pran kòb sou chofè yo, menm jan 400 Mawozo ap fè l aprè, se menm bagay la nèg yo menm t ap fè. Yo Gantye ap touche kòb lanmen chofè e Bwa Kale yo, e bandi yo ap touche kòb anba yo menm ap touche. Men nèg yo, e pa kesyon popilasyon Gantye ki enterese yo. Donk mwen m pwente dirèkteman lapolis, mwen m p ap pale de bandi. Bandi yo antre paske lapolis ba yo Gantye men pa t Wi non men si bandi yo pa t vini lapolis pa t ap ba yo pa t ap ba yo Gantye si nèg yo vini yo kraze komisarya wè. Nèg yo kraze komisarya a Guerrier nèg yo kraze komisarya lè polisye yo dezangaje men pou. Wi men polisye yo dezangaje paske bandi yo t ap vini petèt yo kapab di nan tèt yo ke yo pa gen mwayen pou fè fas kare avèk yo, yo tou lage pye yo. Si 4, 5 polisye nan komisarya epi yon gwoup yon santèn de nèg ap vin ak gwo zam, pa mande m ke, pa di m ke polisye yo ta pral rete pou. Men polisye yo pa mwen menm Guerrier, pa ka gen 10 polisye plis yon cha blende epi bandi vini epi yo kouri san pa gen okenn afwontman. E pa mwen menm yo ye, e pa ou menm yo ye. Sa vle di ke omwen ta gen afwontman lè w wè ke e nou e pwisans de feu a twòp pou ou, ou menm ou dezangaje, men pa gen okenn afwontman. Mwen, dayè, nèg polisye yo, sa akizasyon m ap fè a petèt grav. Depi lan samdi, polisye yo te di 2 elèv ki sot pran fich ke p ap gen egzamen. Depi lan samdi, wi, yo di elèv yo p ap gen egzamen. Cela veut dire que Lapolis Gantye te okouran de envazyon, de aso 400 Mawozo a. Donk, e on moun ka di tout sa w vle de 400 Mawozo, men mwen m pwente dirèkteman lapolis de Gantye. M retire sèlman Salomon, responsab komisarya. Aprè sa, tout lòt polisye yo se pèsepsyon yo te vin fè Gantye, e pa kesyon sekirite ki te regade yo. Answit, kontrèman a sa responsab polis yo ap di, Pa gen okenn operasyon ki fèt pou deloje bandi yo. Te gen 9 cha blende, answit ki gen 92 moun monte Gantye, yo monte, yo retounen lan landmen san pa gen yon bal ki tire. Donk, ke nèg yo sispann ap di ke yo te fè, yo te fin Gantye, eksetera. Kèlkeswa sa w tande nèg ap di sou kesyon sekirite, yon ekspè an sekirite gen dwa pale, men Gantye pa si gran ke sa pou Kenya ap di tèl bagay oubyen direktè polis ap di tèl bagay. E bandi yo menm. M panse ke kèlkeswa sa nèg Kenya yo di, yo pa t ap rete paske Gantye pa yon kote ki si gwo ke sa. Tande byen wi, responsab lapolis yo debake avèk 9 cha blende, 92 gason met pye yo atè, nèg yo pa menm rantre nan blòk nan fyèf bandi yo non, nèg yo pase pa wout nasyonal la yo moute fon parizyen, epi yo menm kite komisè prensipal komin Gantye an dèyè wi, sa vle di se 400 mawozo ki pat vle touye l wi, E se sa sitwayen ap deplore, se sa l ap kritike, paske lapolis ap fè pwopagann, lapolis ap fè yon kominikasyon pou di ke yo repran kontwòl komisarya Gantye. Si lapolis efektivman te repran kontwòl komisarya Gantye, yon semèn pa pase, kòman bandi yo fè gentan rekipere l avan yo te ensandye l, met dife, apre sa nèg yo al repran kontwòl lan, yo bon, pa boule, yo kraze bagay sa, kraze l plat atè. E lapolis te mete anpil fanmi an konfyans mande moun yo tounen, se sa sitwayen ap eksplike la, enben pandan ke moun yo yo menm yo tap fè tantativ emergency pou yo tounen vre, e gade yo gade, enben yo wè 400 mawozo vin pi pwisan, 400 mawozo vin plis menasan, epi lapolis li menm li vini avèk cha blende fè chowòf, nèg yo pa menm kanpe goumen avèk bandi yo, kouri moute fon parizyen. Lesansyèl se ke nou menm Gantye non sèlman gen anpil moun mouri, gon majistra Gilson ki mouri dènye, m ta renmen w wè tèt on majistra ki gen plis de 75 an pou w wè twou k lan tèt li ki gen e nenpòt 5, 6 twou lan tèt li. Gen yon moun ki mouri, gen yon sitwayen yo rele Mathieu ki mouri, yo fin pran l chen gentan manje yon bon pati lan kò a. E si w ap gade Fonparizyen, w ap gade moun Gantye tout bò e lari a, Se gras a imanite e moun Fonparizyen, kèk ONG tankou Love a Child oubyen Fondation pour la Paix ki fè plizoumwen moun yo e ka jwenn yon bagay pou yo manje. Tout moun yo bò lari a, tout moun pati avèk yon sèl rad sou yo, tout moun grangou. Mwen m panse ke fò otorite lan peyi yo, yo pran responsablite yo. Menm si m panse bagay la se yon bagay entènasyonal li ye, men ke l premye minis pa. Rekipere vil pa vil, katye pa katye, e mezon pa mezon, mwen m panse ke nou pa lan lè pou n fè diskou ankò. Sitiyasyon komin Gantye an kote lapolis. M salye tout pèp ayisyen an jeneral. Depi nou tande vwa sa nou konnen Bawon Laplèn Kyèt pa pè frapè. Ok espesyalman ti videyo sa m fèt leve la apèn ben pou moun Fonparizyen. Moun Fonparizyen, mwen menm ki gang, M chwazi pa enpeche malere fonksyone. Pandan m ap goumen gantye, ok m gantye. Kòmsi lè m te fè videyo m te di m pa nan kont avè nou pou nou e lach. Nou se pi gwo elmi jire m la aktyèlman la. Ok nou pase chèn nou, nou bloke machin yo, e nou di machin yo p ap pase. Nou bloke l aktyèlman la, nou di e yo t fè m achte bal, e yo t fè m achte zam. Mwen m bloke l pou 4 mwa la. Pòv malere malerèz mwen yo pa frekante lari malpas la la. Kwadèboukè ap fonksyone alèz, tout lòt wout fonksyone. Wout k al mòn kabrit, tout wout fonksyone nèt, marasa, tout wout fonksyone. Men wout malpas la, menm kamyonèt pa frekante l pou mwen. Tande sa m di w la? E machann mwen yo, silvouplè, tout machann ki fè malpas yo, pa frekante wout la. E lè moun Fonparizyen ap beze debloke la, ok, Fonparizyen e kote k sitire plis gang? Bon e sou fwontyè l ye, bon n ap vann zam pou piyay, bal pou piyay, e kounye a kòmsi nou beze kanpe kòmsi, kòmsi an trayizan gang. Si m ta rive yon lè, m ap wè ok apre 4 mwa a, si m pa ka achte bal, si m pa ka achte zam, m ap met sa nan plan, li vann 32 mil dola ameriken. Bann santi kaka. Tande sa m di w la, kounye a la, nou bloke nou 10 nou dat, mwen m bloke l pou bon. Ou wè apati de jodi a, moun pa frekante wout kal malpas la, menm kamyonèt. Silvouplè ti mesye kamyonèt mwen yo, fon poze yon kote. Tout malere, malerèz k ap. Salye tout pèp ayisyen. Depi nou tande vwa sa nou konnen e bawon laplèn. Louko Dezi, kòm ou di lanmò 100 jou pa yon bal, komisè a bare. Komisè e moun Fonparizyen l met siveye wi frè. Pa yon bal. Louko Dezi, men kote lyon an ap dòmi. Sa se kwen lyon an, nèk ap dòmi, si w teke grenn li kote l ap dòmi an, epi pou l pou fè aksyon. Wè l? Wè l? Bon m gen zam pou m ame tout inite yo. Wè l? Tout sa yo, se kwen, tout sa e sou bal wi, zam sa yo ye la. Tout se kwen. Sa a, se kote m ap dòmi, kot bawon Laplèn ap dòmi la. Si gon aksyon epi mwen pou m pouve aksyon. Epi depo a deyò a. Tande, depo a deyò a. E kote bawon Laplèn ap dòmi? Pale sa nou konnen. Lanmò 100 jou pa gen jou brakiyòt pa pè vrapè, oke? Oke. Pran Laplèn nan pou yon bouyon. Vin moute. Ou tande sa m di nou an? M ta swete lè n ap pale konsa, lè entèvansyon an, vin filme kòman lanmò 100 jou ap tonbe. Tande? M swete nou, m di nou sa. M konnen nou pral pale anpil wi. Sa se kwen kote m dòmi. E yon lwaye boule m men depo a deyò a. Nou konnen m pa fè rimè. Enhen. Epi sa e kote m dòmi. Depo zam la bal la e deyò a l ye. Tande? Na vin moute. Enhen. M pa yon bal. Si e pou mwen fè dizan bloke sa. Oke? Epi m ta swete nou, nou menm, pandan chèf yo ap vin mennen operasyon, nou menm tou met pye nou atè tou, kòmsi pou nou vin ap filme, jan atis la te di l la. Pou nou wè lè sòlda lanmò ap tonbe, lè lanmò ap pran bal la nan tèt. Oubyen nan krèk, m pa konnen. Chèf gang Bakòp 100 fwontyè a voye yon mesaj piman bouk, voye yon mesaj espesyal bay Garry Conille ansanm avèk Polis Nasyonal Dayiti a li konnen ki gen pou vin mennen yon seri de operasyon nan baz prensipalman kote l ap ye a. Men, mesaj sa a, se pou yon ti se pou yon ti mesaj piti ke li ye. Se yon mesaj ki kapab ede Garry Conille, an menm tan tou, se yon mesaj ki kapab mete l nan yon pozisyon de pye l kapab antre nan yon sèl grenn soulye, si tout fwa l ka retire l, l a retire l. Si l pa kapab, l ap oblije mache avèk sèl grenn soulye sa a, swa ke l tonbe sou fas oudimwens li tonbe sou do, oudimwens ti mesye Viv Ansanm yo kapab fè yon sèl bouche ansanm avèk li. Ba a, bagay la kapab konplike, li kapab dejenere, men, antouka, madam, mesye, sa ka la, se yo kapab wè l, ou pral tande, atravè emisyon sa a, nou gen son, nou gen imaj, ou pral tande kòman chèf gang nan li menm li ap pale, kòman bagay yo kapab konplike nan jou ki gen pou vini yo la. Yon lòt kote, madam, mesye, bagay la, se tout kote li ye. Jan w ap gade ti mesye sa yo la, ebyen bagay la montre nan jou k ap vini yo, bagay yo kapab konplike nan tout sans. Ebyen, jan w ap gade a, ebyen ti mesye sa yo ki kanpe zam a la men, yo montre, ebyen se tout kote y ap sekirize, se tout kote yo menm nan kapital la, yo pa vle gang Viv Ansanm yo, yo etann yo tout kote sou teritwa nasyonal la. Pandan gang yo menm yo e la, ebyen se konsa tou, ebyen towo sa w ap gade sou ekran, ki se Towo André Michel, ansyen avoka pèp la, ebyen li menm pandan ti mesye yo ap sekirize tout kote, li menm li bay apwobasyon pa l. Zafè kesyon pou ke gang ap vin parèt pou fè sa yo vle sou tout teritwa a, zafè kesyon nèg ap bat pou kapab vin mande avèk premye minis Garry Conille pou ke yo kapab ebyen antre nan dyalòg avèk yo, bagay sa a, premye minis lan li menm, li dwe pran pozisyon l. Nou gen imaj, nou gen son, pral tann madam mesye, kisa bagay la la menm li ye, e kiyès tou ki reponn towo a, enhen, gen moun ki reponn li tou wi, paske gen anpil moun ki fè konnen ke anpil nan gang yo, gen k vle denonse, gen k pa vle denonse, men genyen ki gentan denonse. André Michel la a, an s ki a trè avèk zam ke li menm li te konn bay, ou pral tande ki kote li te konn bay zam, ou pral tande tou kiyès k ap denonse towo yo rele André Michel la, bagay yo, yo pa piti. Bonjou, bonswa tout moun, non pa m se Jerry Cherestal, emisyon, se emisyon Pale pou Ayiti, n ap vanse ansanm avèk enfòmasyon. Madam, madmwazèl, di mesye, genyen kesyon ensekirite sa a ki bay plis pwoblèm nan peyi Dayiti. Gang tout kote, gang anndan Lasalin, gang anndan Vivi Michel, gang anndan Taba, ti mesye 103 zonbi yo, y ap frape anndan Gresye, enhen, on seri de gang ki poko menm gen non k ap frape nan kapital la la a ke ou menm ou pa konnen. Gon seri de gwoup gang tou ki ap frape zanmi entènot nan zòn metwopolitèn nan, nan tout Okay, nan tout Okap, sa yo, yo pa gen non. Sa w pa tande yo, yo pi rèd wi, enhen. Sa w pa tande yo, yo pi rèd. Paske gen yon seri de gang k ap frape, yo di yo menm, y ap frape jouk li jou. E an menm tan ou tande y ap frape a la madam, mèdmwazèl e mesye, gen moun, yo tèlman frape yo, yo pa konn ki kote pou yo, yo pa konn ki kote pou y ale non. Menm jan ou wè moun Gresye ap kouri, se konsa tou gon seri de moun k ap kouri podyab, yo pa konn ki kote pou yo pran, pou yo kapab pran wout laprès. Enhen. Tankou semèn ki sot pase a la a, andedan Kafoufèy, apre ti lapli fin fè tout sa w wè l te fin fè andedan Kafoufèy, kouri dèyè moun, bat moun, touye moun, matirize moun, pran sa moun genyen, pran kay yo, yo mande pou moun tounen. Enhen. Gen Ezekyèl ki la, ki soti nan prizon, apèn li soti nan prizon, li fè ti lapli konnen si l te la, sa l fè a la, li pa t ap kapab fè l. Ebyen l mande pou ke tout moun ki te anndan Kafoufèy, ti lapli te kouri dèyè yo, sa ki te twouve yo sou Channmas la, nan lekòl nasyonal Repiblik di Brezil la, nan ri Kapwa a, moun ki te twouve yo tou nan lise dè jèn fiy nan ri Kapwa a, moun ki te twouve yo nan lise Marijàn nan Bwa Vèna, sa k t ap pran desepsyon lakay zanmi, lakay fanmi, pou yo retounen lakay yo andedan Kafoufèy, vin netwaye pou ke yo menm yo kapab ebyen retounen lakay yo. Aprè mesaj sa a, gen anpil moun ki te deside tounen. Gen anpil moun tou ki di yo pè paske zafè gang nan, yo konnen a nenpòt kèl moman gang kapab fè aparisyon l ankò anndan Kafoufèy. Men, an depi de tou, gen moun ki di yo pa gen okenn kote yo kapab ale. Se Kafoufèy ke yo bati, se la yo fè tout afè yo, se la yo fèt, se la yo grandi, se la yo fè pwèl, se la yo marye, se la yo fè pitit, ebyen yo pa gen okenn kote ke yo prale. Yo reziyen yo, yo retounen andedan Kafoufèy. An menm tan yo retounen Kafoufèy, zanmi fanatik, pandan moun yo tounen, gen anpil tou k pral gen anpil pwoblèm. Wi, gen anpil pral gen anpil pwoblèm wi. Gon seri de ti grenn gang ki nan nan ri Edmond Paul. Gen anpil ladan yo ki twouve yo nan avni Muller. Genyen ki nan avni Maglonbwaz, tou bò kote w wè legliz Wesleyèn ye a, yo tout y ap ponmen kò yo la. Adye wi dan, y ap ponmen kò yo. Lè yo vle soti nan nich yo pou yo atake moun ki twouve yo anndan Kafou Fèy la, yo fè l jan yo vle. Pa gen moun k ap di yo non, pa gen moun k ap di ola. Okontrè, malgre popilasyon yo mete baryè, baryè a pa anpeche gang yo fofile paske ou pa konn kiyès ki gang, kiyès ki pa gang. Se lòske yo rive sou ou, ou wè gen gang ki nan andwa a. Gen gang ki nan kanton an. Menm jan moun nan pwovens ta di l, enhen, moun Okap, yo nan kanton an. Ebyen, madam, medmwazèl e mesye, pandan moun yo retounen, ki sa k pral pase? Gen yon jèn gason ki genyen 2 sè. Manman l genyen 3 pitit, 2 pitit fi, yon pitit gason. Misye gen 33 zan, li genyen yon kouzin, yon sè l ki pi gran lòt ke lòt la ki gen 19 an, e lòt la li menm li genyen 10 an. Menm gang sa yo, misye pral fè konnen selon plizyè riveren nan zòn nan, gang yo fè deklarasyon pou fè konnen se Krisla ki voye yo nan andwa sa. Kòm kwa ke se pa nèg Ti Lapli yo. Lè misye rive, gang yo pral parèt sou li menm. Yo pral viktim tout fanmi an nèt an jeneral. Yo pral viktim misye, yo rache yon dan l. Yo pran manman an, yo fè kadejak sou li. Madam, mesye, yon moun 69 an, pou fè kadejak sou li. Yon moun ki pa t nan gason ankò, zafè lèzòm, li pa nan sa ankò non. Zafè lèzòm, li pa ladann ankò. Men li pa konn sa k rele ti berejèn ni gwo berejèn. Non, li pa nan bagay sa ankò. Mari l mouri, li pa t deside antre nan lavi sa ankò. Sa a se yon bagay ki te bouche, kòmsi se kòmke se ta yon bagay ki simante. Li pa nan bagay sa ankò. Men tou senpleman, nèg isi vini, gang nèg isi yo, yo anfrajele madanm nan. Yo bliye li reprezante kòm yon timoun ki te sen, ki te fèk vin sou latè. Yo anfrajele madanm nan. Yo pa kontante. Yo pran ti pitit la ki gen 19 an an, yo antre jilbriyis yo anndan majori l jiskaske yo fè san soti ti pitit la, l ap rele men mache l pa ka mache, li pa ka chita, l pa ka kanpe, yo pa konnen, yo pa t menm konnen direksyon lopital lè ak lè bandi yo ap fè travay sa a. Enhen. Yo tèlman pa satisfè madam mesye, ti pitit ki gen 10 an an ki pi piti a, nèg yo ap bat pou yo kapab antre enhen berejèn yo nan ti may moulen ti pitit la, podyab, kisa k pral pase, yo pa kapab rantre, yo oblije itilize dwèt yo pou yo bay ti pitit la dwèt, yo fini ansanm avèk ti pati anba ti pitit la. Madam, madmwazèl e mesye, men travay gang yo wi la. Enben se menm travay sa yo k ap fèt, Garry Conille oblije kanpe nan sans sa a, pandan l kanpe ou pral jwenn gang yo, yo pral pran dispozisyon pou yo pale ansanm avèk Garry Conille. Enben chèf gang Bakòp 100 fwontyè a ki w ap gade sou ekran an, ebyen misye li voye yon mesay piman bouk bay Garry Conille. Se menm ti mesye 103 zonbi yo wi. Menm ti mesye Ti Lapli yo, menm ti mesye sa yo, di Viv Ansanm yo, yo fè on sèl pou kapab pale ansanm avèk Garry Conille pou montre avèk Garry Conille, ebyen, si tout fwa l ka la jodi a, gon rezon byen detèmine. A! Gon rezon byen detèmine ki fè Garry Conille kapab la jodi a. Se deyò l te ye. Garry, li anpeche ti mesye yo fè travay yo. Li anpeche ti mesye yo pou ke yo kapab ebyen kraze popilasyon an. Piske li vini pou ke l kapab bay sekirite, alòske ti mesye bandi yo, se ensekirite a, se ladann yo alèz. Anpeche popilasyon an soti nan aktivite yo, se la ti mesye bandi yo yo alèz. Anpeche elèv ale lekòl, se la ebyen ti mesye viv ansanm yo, yo santi yo byen. Wi, detounen kamyon, pran sa malere malerèz genyen, tout ti mesye bandi yo, yo santi yo konfòm la. Ebyen Garry Conille, madam mesye, li menm, tout moun konnen, pandan ke li menm li vin pran pouvwa la a, pandan ke li ap dirije a, Gen yon bagay ke l pa antre an liy de kont ladan l. Se sa ki rele dyalòg avèk bandi. Li pa nan dyaloge avèk bandi, pase depi pandan l te Etazini, li te wè e l te tande pandan l vini an la, li desann nan tout zòn metwopolitèn nan, li pase nan ri Sentonore, nan ri Kapwa, nan ri Chavann, li pase nan ri Dèkazèn, li pase nan ri Doktè Obri, li wè kòman peyi a sal, peyi a kraze, bandi ap kache tout kote pou ke yo kapab, ebyen, kraze popilasyon an, ebyen li menm li di l pral bay sekirite. Li pral bay bandi yo monnen pyès yo. Men piske l di li pral bay bandi yo monnen pyès yo, gen anpil nan nèg yo ki te kòmanse ap kache. Gen anpil nan nèg yo ki te kòmanse gen gwo pwoblèm. Paske, jan l vini an la a, nèg yo pa konnen kisa l genyen nan batanklan l. Yo pa konnen kisa ke li menm li pote nan kanson l pou l kapab vin mete gang yo nan wòl yo la a. Men youn nan premye moun ki pral antre an liy de kont, ki pral mande pou ke Garry Conille kapab fon ti chita ansanm avèk yo, paske fòk Garry Conille aprann tande. Fòk konsèy prezidansyèl la aprann tande. Paske konsèy prezidansyèl la, ki gen nan tèt li Edgar Leblanc Fils, li te mande avèk Garry Conille, lè l vini la a, pou ke l fè tout sa ki depann de li, paske peyi a pa ka tann. Gen twòp gang nan peyi a. E poutan, Edgar Leblanc Fils, li te la wi. Li te la wi. Lòske Ariel Henry t ap gouvène, li te la, madam, mesye. Li pa t janm di anyen. Men konsèy prezidansyèl la la, pandan li menm li vin sou pouvwa la, li mande avèk Garry Conille, peyi a pa ka tann degaje w. Enben gang ki rele Babekyou a, li pral mande avèk premye minis, premye minis Garry Conille, yon ti dyalòg. Pou n fon ti chita ansanm. Pou n ka wè kòman ke n kapab mennen peyi a o bon pò. Pou ke n kapab mennen peyi a on kote, kote ke tout moun kapab satisfè. Pou pa gen nèg anwo, pou pa gen nèg anba. Premye minis Garry Conille, ki konnen kòman bagay la kapab ye, Li gentan antre pou l fè konnen avèk Babekyou. Aprè tout nèg yo fin chita avèk Babekyou, Kilik, Bougòy, Luckson Elan, Krisla, Ti Lapli, yo fin rankontre ansanm avèk Garry Conille, ansanm avèk Babekyou. Babekyou pral chita, puiske se li ki se pòt pawòl, ebyen se li menm menm ki deplase pou ke l kapab pale ansanm avèk Garry Conille. Li di premye minis, nou konnen ou son nèg, ou pa janm nan anyen, nan tout nèg ki t ap ba nou zam yo, ou menm ou pa t janm ba nou zam. Non w pa janm site nan anyen. Men piske non w pa janm site nan anyen, li enpòtan pou ke ou menm ou kapab chita pou tande m, pou kapab tande ti mesye viv ansanm yo, paske nou menm nou pa la pou ke n kapab fè, pou ke nou pa la pou n nan divizyon, nou pa la pou ke kapab gen lagè, men nou la pou ke n kapab gen lapè. Sa vle di ke ou pral chita pou kapab tande nou, dekwa ke pou peyi a li menm kapab ale vè lavan. Depi gen divizyon, nou p ap kapab ale vè lavan. Depi pa gen lapè, ebyen peyi a se gè ki gen ladan l. De la etan, Premye minis Garry Conille, li pral antre an liy de kont, madam, mèdmwazèl e mesye, pou l pale ansanm avèk Babekyou tou. Menm kote Babekyou fè l lèt, ebyen se menm kote a tou li fè Babekyou repons. Premye sitwayen peyi a la a, li pral pale. Li di, li voye di avèk Babekyou, ou konn sa k pase frè m. Zafè kesyon w ap mande dyalòg la, pa gen sa pyès. E p ap genyen amnisti tou. Zafè amnisti a, mete l de kote. Zafè kesyon dyalòg la, mete l de kote. Pase peyi a li genyen 80 pousan teritwa pèdi, kote ke gang yo menm yo pran. Yo touye moun, yo detounen kamyon, yo boule moun, yo bay bwa kale jan w vle. Nou menm nou pa gen anyen ke nou pral fè. Nan pouvwa sa a, pouvwa pa m nan mwen menm m ap dirije a, pouvwa pa m nan, ke mwen menm, mwen nan tèt li la a, depi yon gang, ou pa kapab bese lèzam, rekonèt otorite leta, ebyen se prizon w ap pran oudimwens w ap mouri. Pa gen asòti de la. Youn nan bagay Babekyou pa vle tande, kesyon prizon an, kesyon mouri a. Li prefere mouri avèk zam alamen pase pou l mouri nan prizon oudimwens pou nèg yo ba l bwa kale. Babekyou pral fache, li pral ostre, li pral oblije al pale ansanm avèk chèf lapolis la ki se Normil Rameau. Se menm chanson an, menm refren an, li pral vrèman montre ansanm avèk chèf lapolis la, kisa bagay la li menm li ye. Se pa t on nèg ki te janm gen pwoblèm, se pa t on nèg ki te janm nan pale a moun, depi lè l te nan dcpj, li pa ka gen pwoblèm, fò l aprann tande. Ebyen, chèf lapolis la, Normil Rameau, li menm li di, depi nan enstalasyon l lan, depi on nèg se gang ou ye, li pa lòt bagay. Prizon pa menm pou ou. Kisa k merite w? Ebyen se zewo tolerans. Medam, mesye, bagay sa bay anpil pwoblèm wi. Li bay ti mesye Viv Ansanm yo anpil pwoblèm. Piske l ba yo pwoblèm, pa gen asòti de la, yo tout yo tande se zewo tolerans, se rekonèt otorite Leta, se bwa kale pou yo, enben yo menm yo pral kanpe yon lòt sans la. Lòt sans yo pral kanpe a, se ke yo tout pral rechita ankò. Yo te reyini avan y al pale ansanm avèk Garry Conille, aprè deklarasyon Garry Conille, aprè deklarasyon sitwayen, premye sitwayen nan tèt polis la la a, ebyen li menm, tout nèg Viv Ansanm yo pral rechita ankò. Aprè yo fin chita, yo pa pral antre an lide kont pou ke Babekyou al pran lapawòl ankò. Moun ki yo pral deside ki pou pran lapawòl, ebyen se towo sa a w ap gade sou ekran, li menm ki se chèf bakòp 100 fwontyè andedan 103 zonbi. Tande byen wi madam mesye. Aprè premye minis lan fin pale, aprè chèf de lapolis la fin pale, yo youn pa aksepte avèk dyalòg. Madam mesye bagay la konplike la wi. Yo pa aksepte avèk dyalòg, se rekonèt otorite de leta ou di mwens prizon, ou di mwens voye l ale. Answit, se zewo tolerans, ebyen bagay la la a, nèg yo di pa gen asòti de la. Nou pa pral nan chita pale avèk okenn otorite ankò. Paske premye minis Garry Conille, si l chita la a, se pa pou kont li la konsa. Se batay ke nou te batay ki fè ke nou kapab mete l la a. Si l pa ka aksepte avèk kondisyon pa nou an la a, ebyen li menm plas li pap la. Paske Ariel Henry ou wè ki pa la jodi a, se nou menm ki retire l la a. Jodi a, nou mete Garry Conille la, li pa gen dwa ap vin taye banda l, li pa gen dwa ap vin mare sosis li avèk lòt nèg ki soti aletranje, paske se yon pouvwa etranje li ye sèlman la, ebyen nèg sa a, li p ap kapab la. Kiyès ki pral pale madam mesye? Se chèf gang Bakòp 100 fwontyè a, siy sa a ou wè ki nan vizaj li a. Enhen, siy zam sa a, li gon pakèt siyifikasyon. Ann tande l madam mesye, kòman ke twa li menm, li ap pale. Zanmi entènot, paske jan n ap gade a la a, bagay yo pa piti. Ou dwe tande e ou dwe konnen kòman premye minis lan li fè rive la, E ki deklarasyon ke chèf gang Bakòp 100 Fwontyè li menm li fè an se ki a trè avèk larive du premye ministre Garry Conille au pouvoir en Haïti? Ann tande kòman 3 li menm li tap pale. Wè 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 Baw baw Bakòp 100 fwontyè chèf gresye a Yeah yeah banm di nou premye moun mwen M pral manyen la, li rele PM Garry Conille. Ban m di w, ou wè kote w ye a? E pa ou k met tèt ou la. Tande byen wi madanm mesye. Garry Conille, chèf gang nan di si l la jodi a, se pa ni ameriken k mete l, se pa ni kominote nasyonal la, se pa ni lòt moun ki mete l, ebyen li pa chèf tèt li. Ann tande ankò jan Ketou a li menm li pale Roro woule pou nou. PM Garry Conille Ban m di w, ou wè kote w ye a? E pa ou k met tèt ou la. Humm Garry Conille se pa li k met tèt li la. Se pa ateri l ateri l vin tonbe la. Se pa nan eleksyon l te ye li reyisi li vin la. E se pa apwobasyon palman an li menm li te jwenn, se pa benediksyon palman an li te jwenn ki fè l rive la. Men chèf gang li menm, li gen tout bagay, ann tande. Sonje, kote w ye a e pa ou k met tèt ou la. PM Garry Conille ki nan tèt pouvwa, nan tèt peyi a. Tande, e pa ou k met tèt ou la. Toujou sonje, e viv ansanm nan ki te mete kote w ye a. Eske n tande sa madam mesye? Eske n tande kisa gang nan li di la? Ann tande l ankò. Tèt ou la. Toujou sonje, e viv ansanm nan ki te mete kote w ye a. Wè nèg sa k ap pale la? Nèg sa k ap pale a, e li menm menm ki te leve goumen, ki te pou voye Ariel Henry ale. Wè sa m ap di nou? E mwen ki te, e mwen ki te leve goumen an menm. Pou yon kadach ki te pèdi sou gran ri a. M ap di nou byen, mèsi m kadach la. Ki te pèdi sou gran ri a. Nou te al goumen pou nou te pran kadach la, nou tou ret goumen nèt jiskaske nou voye PM. Ah, m bliye fatra sa. Doktè, m bliye fatra sa, m bliye non fatra sa. Ok. Sonje, e nou k mete w kote w ye a, ou sanwont anpil, PM Garry Conille. E pa w k met tèt ou kote w ye a, sonje sa byen. Ay, Babekyou te di li. Babekyou te di li. Nou wè m pa konn pale, nou wè m resi pale. E pou goumen Gresye a, m tande pil rimè ap di yo tiye nèg 103 zonbi. M ap di nou sa mesye. Garry Conille, gang nan di, se pa li k met tèt li la. E misye te fè yon sèman nan yon entèvyou pou l montre madam mesye, e se mesye Viv Ansanm yo ki mete Garry Conille kote l ye a. Si l la a jodi a, yo goumen akoz de yon kadach, yo rive mete Ariel Henry deyò, jodi a, moun k ap dirije a, li rele Garry Conille, Garry Conille pa gen dwa ap vin fè sa ke l vle la a. E malgre tout sa k ap fèt, gen nèg k ap mouri. Gen nèg k ap tonbe seryezman. Pandan nèg yo ap tonbe, misye demontre aklè se yon seri de inosan nèg yo ap touye, pa gen moun ki mouri vre nan bandi yo. Pandan bandi ap tonbe, yon seri de kote, men nan ti mesye 103 zonbi yo, pa gen youn ki ka tonbe, pa gen youn ki tonbe. Se inosan y ap touye pou granmesi anndan Gresye. Madam, mèdmwazèl, se mesye, gang nan li pale wi. Antouka, ann kontinye tande kòman ke misye li menm li ap pale an se ki a trè ansanm avèk Lapolis Nasyonal Dayiti ki di y ap touye bandi, y ap touye ti mesye Bougòy yo, ti mesye ti mesye 103 zonbi yo epoutan pa gon grenn nèg ki tonbe, pa gon grenn nèg ki mouri malgre majistra Jean Vladimir Bertrand li menm li te di gen plis ke 70 bandi ki tonbe anndan Gresye e ansanm avèk chèf polis nasyonal la ki te di gen anviwon 40 bandi ki tonbe anndan Gresye ebyen towo a li menm li di pa gon grenn bandi ki mouri sispann touye inosan. Antouka, ann tande. Tiye twòp inosan. Nou tiye twòp inosan mesye. Eske n panse yon nèg Eske n panse yon nèg ki lan 103 zonbi pral janm deplase pou l kite baz lan pou l al met tèt Leyogàn? Sa l pral dèyè? Mesye wè sa n ap fè nan peyi an l pa bon. Nou tiye twòp inosan. Sak gen nan cha a blende yo menm. Depi yon moun nèg sa yo arete yon moun yo tou tiyel. Yo pap antre nan komisarya avèl. Mesye banm di nou sa byen. Wè si n pa poze ak bagay sa, nou konn kot bandi yo ye, met pye n atè pou nou vin dèyè bandi. E pa ret nan cha, e pa ret nan cha pou n ap tire vye grenn bal agoch adwat, n ap swe anndan cha bagay ki pral ki pral rezoud yon pwoblèm nan. Ban m di nou. Premyeman, Ban m rive sou dosye nèg Kenya yo. Nou wè polisye yo, polisye ayisyen yo. Menm lè n nan gè avè nou, n ap fè gè nou avè nou. Nou toujou gen yon ti pitye pou nou wi. Nèg ki nèg ayisyen yo. Wè, ki nèg, ki se nèg ayisyen yo. Ban m di nou. Wè nèg Kenya yo lè y ap goumen. Lè yo vini, kite yo pran devan. Èske n tande kisa bandi a di la? Gen operasyon ki pou mennen nan kan bandi yo, pase Normil Rameau gentan anonse pral genyen operasyon tout kote pou atake bandi. Men pandan operasyon pral fèt, li pral fèt ansanm avèk Lapolis Nasyonal Dayiti, ti mesye Lame Dayiti yo, ansanm avèk Kenya k ap sipòte yo, k ap akonpanye yo. Men, pandan operasyon sa a, chèf gang Bakòp 100 fwontyè a, li bay yon konsèy avèk polisye ayisyen yo. Mesye polisye ayisyen yo, nou tande? Li voye bay yon konsèy avèk polisye ayisyen yo. Lè operasyon sa ap mennen, pa bat pou nou pran devan. Bay polisye Kenya yo ale devan, dekwa ke sa k pou fèt la pou l fèt, paske nèg yo di nan plizyè reyinyon, yo bezwen zonbi polisye kenyan yo. Pa mete tèt nou devan, bay polisye Kenya yo atake avan menm lòske se nou ki konnen tout kote fwaye gang yo ye. Sa a, se yon mesaj ke l voye bay tout polisye ayisyen ki pou vin nan batay la lòske operasyon li menm l ap kòmanse. Yo pran devan pou nou moutre nèg sa yo sa nou peze kiyès ki 103 zonbi an. Yo fin vann nou zam epi yo bezwen vin pran l ankò. Pran l nan. Tande wi. Nou nan peyi nou. Bann moun reziyen nou ye wi. On bann moun reziyen nou ye. Pran zam nan pa konsa. Yon sèl bagay m ka di polis ayisyen yo, CIMO, SWAT, e ki an, ITAG, met nèg sa yo devan. Ay n gentan konnen anpil nan nou e pitit sòyèt la nou ye. Mete nèg sa yo devan. Paske nèg sa yo vini, yo vin blanchi yon kòb sal nan peyi a. Y ap touche nenpòt 14 000 dola, yo menm yo pa peye nou menm 200 dola. Nou fè yon jan, pran pòz pwogrese avè yo, kite yo devan pou yo konn sa k Ayiti a. Yo genlè konnen Ayiti an e kaka kòk, yo ka vin pran zam. Mesye! Mesye, wè si n bezwen fè yon bon peyi, jan yo konn toujou di l lan, dyalòg pou l ye. E Garry Conille li menm konnen. Èske n tande konsèy ke l bay avèk polisye ayisyen yo? Udmo, swat, cimo, tout ti mesye sa yo, menm ti mesye nou wè ki nan BLTS yo tou. Yo pral nan konba tou wi. Ti mesye Boyd yo, yo pral nan konba tou. Sitou pou ti mesye ki twouve yo nan madam mesye utag yo, yo pral deplwaye nan operasyon sa. Ebyen gang nan mande avèk tout polisye yo bat pou nou pa met tèt nou devan, fè foulay, voye polisye Kenya yo devan, yon fason pou kapab pran yo, pou fè zonbi avèk yo, pral montre kisa ke yo menm yo peze, yo menm an depi de tou. Yo gen konpasyon pou polisye ayisyen yo, men kanta pou polisye Kenya yo, se bwa kale l ap ye. Antouka, nou pral tande, aprè ke li fin voye yon mesaj bay polisye ayisyen yo, li gen mesaj, zanmi entènot, pou Premye Minis Garry Conille. Depi l ap fè bagay fòkè menm jan avèk Ariel Henry, li prale. Li prale Hervé Jean. Li prale Hervé Jean. E l konn sa. Li konn sa byen. Tande. Nèg yo la, y ap vann bal ak zam apre sa, yo vle vin pran l. Sa nou fè Ayiti? Sa nou fabrike? Anyen. Apre sa ap bay, ap fè kaka. Mesye, sèl sa m ka di nou, peyi a ap rive lwen. Peyi a ap rive lwen. Sèl sa m ka di nou. Epi Bakòp San Fwontyè, Pitit Kilibway, epi Wa Bougòy, Jeneral Manno, atis mafya mond lan, Kaporal Lapli. Ou konnen. Antouka, madam, mesye, nou tande aklè ke mesaj, ebyen, chèf gang Bakòp 103 Zonbi a, enhen, Bakòp 100 Fwontyè a, ki anndan 103 Zonbi ke l voye bay ni polisye ayisyen yo, ni premye minis Garry Conille, li rete nan moun ap pale a pou ke yo kapab reflechi. Eske polisye ayisyen yo y ap tande mesaj sa a ke chèf gang nan voye ba yo a? Premye minis Garry Conille li menm, si li refize tande bandi yo, jan ke chèf bandi a pale la a, li menm li montre aklè y ap detwone Garry Conille nan tèt pouvwa a. Si l fè tèt di menm jan ansanm avèk Ariel Henry, eben chèf gang nan di y ap retire l kote l ye a, se yon lòt premye minis ki pral genyen, e premye minis sa a, se moun ki kapab obeyi ansanm avèk yo, e si tout fwa yo poko janm kapab jwenn yon moun ki pou obeyi ansanm avèk yo, peyi sa a, li p ap janm genyen ni yon prezidan, ni yon premye minis. E kiyès ki dwe òganize eleksyon? Se premye minis lan, de konsè ansanm avèk ekip li ki dwe òganize eleksyon, malgre eleksyon opte la a, pou ke l kapab òganize an 2025 e an 2026 pou kapab genyen yon nouvo prezidan, yon nouvo premye minis. Towo sa a, ke madam, mèdmwazèl, di mesye, ke w ap gade sou ekran an, enhen, towo sa a, eben li menm li dedouble, li dedouble pou ke li menm li montre aklè ke se yon gang, ke l te Babekyou, ke l te chèf gang 103 zonbi, ou di mwens chèf gang Bakòp 100 fwontyè, nenpòt sa ki nan Tibwa, sa k nan Gran Ravin, sa k nan Latibonit, pa gen negosyasyon ansanm avèk gang. Paske pou ta negosye ansanm avèk gang, se pran gang yo, ba yo bwa kale, mete yo nan prizon, ou di mwen touye yo, paske gang pa gen dwa ap vin bay pwoblèm ansanm avèk la repiblik, travay li te fè a, gang pap vin krache sou li. Pase pou gang ta krache sou li, li ta pito rekanpe ankò pou l vin ede premye minis Garry Conille pandan li menm li te nan pouvwa ansanm avèk Ariel Henry. Sa a, li mande pou ke tout gang yo, pou ke yo kapab ba yo bwa kale, pran yo, mete yo yon kote, zafè negosyasyon, zafè dyalòg avèk lè gang, cela n'existe plus pour l'avocat du peuple haïtien. Nous voulons parler directement de l'avocat André Michel. Voilà, madam, mademoiselle et messieurs, nou kontan pou nou te prezante w videyo sila a. Se toujou yon plezi pou ke nou kapab, ebyen, konekte ansanm avèk ou, menm jan ou konekte ansanm avèk nou. Toujou rete konekte yon fason pou kapab toujou enfòme de tout sa ki ap pase nan peyi Dayiti tankou lòt bò dlo. N ap kwaze nan yon lòt videyo.